Bonjou, bonswa, jodi a nou pote yon ti videyo pou ou. Jodi a nou pral montre w kòman pou fè kalkil pousantaj. Ou te ka imajine gen anpil moun ki fè filo ki pa ka fè yon kalkil pousantaj? Ki toujou gen yon ti pwoblèm pou l fè yon kalkil pousantaj, pa egzanp, si pa egzanp moun nan, pa egzanp moun nan, pi gon moun ki t ap fè l kado yon kòb, e moun nan di, bon, m ap ba w 10 pousan, m gen 1000 dola la, m ap ba w 10 pousan ladan, m gen 1000 dola la, m ap ba w 3 pousan ladan, m gen 100 dola sa la, m ap ba w 30 pousan ladan, moun nan pa konn konbyen kòb moun nan ta sipoze ba li. Ou konprann? Koz, bon, petèt moun nan te gen dwa, bon, kounye a, moun nan pral met plizyè eskiz deyò, li pral di w, bon, lè l te lekòl, li pa t sesi nan matematik, tout sa yo eskiz w ap chache. Gen bagay de baz ou sipoze konnen. Ok, ann al avè m. Jodi a, pwoblèm ou fini, ou menm ki te gen pwoblèm sa. Pwoblèm ou fini jodi a. Trè senp, règ de 3 pou kalkile yon pousantaj. Ok. Pa egzanp, si m gen 25 pousan 25 pousan de 120. Konbyen, pa egzanp, m gen 120 dola, m ap fè w kado 25 pousan ladan, konbyen kòb m ta sipoze ba ou? Trè senp. E se si w ap fè l pou tout, men m pran 25, m pran 125 de 120, ou menm ou ka fè, eseye fè pratik la lakay ou, w ap pran nenpòt chif la. Ann al avè m. 120 m nan reprezante 100 pousan kòb mwen an ke m gen. 100 pousan l reprezante mwen. Men m ap fè règ de 3, m ap di se 100 pousan. M ap fè règ de 3, bon, m chanje koulè, koulè kreyon an. M ap di se 100 pousan. M ap di se 100 pousan ki egal a 120. Pousantaj anba pousantaj, m ap di se 25 pousan an ke m pa konnen an, konbyen l ap ban mwen an. Enben, X pou li. Men sa k vin pase, m fè pwodui an kwa. Trè senp, trè senp, trè senp. La, mwen vin genyen X egal, m tou tire X, X egal, X la al jwenn 100, m t ap vin gen se X 100, m tou fè, m tou tire X, X egal, ou konnen, nan ekwasyon, moun ki kole avèk enkoni an ap pase anba. Ebyen, X egal, kiyès ki te enkoni an? Se te X, e li m ap chache. Kiyès ki te kole avè l? Se te 100, paske lè m fè pwodui an kwa X la al jwenn 100 an, ebyen m tou mete 100 anba. Tout lòt moun yo ap anlè. M di se 25 miltipliye pa 120. M vin gen X egal 25 pa 120, l ap bay 3000 sur 100. Sa k pase, 0 anlè, 0 anba, m senplifye pa 0. Mwen vin rete 30 sou 1. Mwen menm vin rete 30 sou 1, x egal a 30. Men rezilta. Men konbyen kòb m sipoze ba ou? M sipoze ba w 30 dola. 25 pousan de 120 egal a 30. Senp kòm bonjou, se pa yon bagay ki konplike, se pa yon bagay ou pral nan kraze tèt ou bagay, sa ou pa bezwen gwo matematik pou fè sa. Règ de 3, pwodui an kwa, baton. Ok, ann al avè m. Gen moun toujou, nou toujou nan pousantaj la. E ban m chanje, Ban m chanje paj. Toujou nan pousantaj la. Ann al avè m. Gen moun, pa egzanp, ki te konn achte yon bagay, pa egzanp, nenpòt pwodui a. Pa egzanp, tankou jan Ayiti la, pwodui a ap moute, pwodui a ap moute, moun nan bezwen konn, pa egzanp, si moun nan te konn achte, ki egzanp m te ka pran la? Yon ti sak diri 450 dola. Yon egzanp konsa m pran, m pran egzanp konsa. Ok. M di 400 dola. Ok. Li vin pase de 400, menm diri sa, menm diri sa vin pase, lòt semèn nou al achte l, li vin pase a 450. Menm diri sa. Li vin pase a 450. Kounye la, m bezwen konn pousantaj, m bezwen konn pousantaj ogmantasyon an. M bezwen, paske li vin gen 50 dola anplis, m bezwen konn pousantaj ogmantasyon an. Trè senp. 400 dola se pri orijinal la. 400 dola sa li reprezante 100 pou 100 pri nòmal la. Paske se te pri orijinal la. 450 lan se pri ogmantasyon an. Enben sa m ap fè, m ap fè yon ti bagay trè senp. M ap fè se M ap fè se 400 mwens 450. L ap vin ban m 50 dola. L ap ban m 50 dola ki rete. Sa vle di sa se 50 dola ki ogmante a. Men sa m ap fè, m pral fè règ de 3. Pa bliye 400 se te pri orijinal la, se 400. Se 400. Li reprezante 100 pou 100 pou mwen. M di se 100 pou 100. 400. 50 dola ki rete, ki ogmante a, se li, m pa konnen l, se li m ap bay, se li m pral chache. 50 dola sa, ou menm, ou rele X pou mwen. M pa konnen w. M fè pwodui an kwa. Bon, bagay la bèl la. M vin gen se X, m tou tire X. X al jwenn 400, moun ki kole ap pase anba, 400, 400 tou pase anba. Epi anlè a m ap vin gen se 50 miltipliye pa 100, bagay la bèl nèt. M ap ajoute 2 zewo dèyè l, 50 lan. M ap ajoute 2 zewo dèyè l. Tout moun miltipliye pa 100, ajoute 2 zewo. Pa 1000, 3 zewo. Ann ale. Bagay la bèl nèt la. Sa k pase, mwen gen 0 anlè, 0 anba, m senplifye pa 0. M vin rete 50 sou 4. Ebyen, x egal 50 divize pa 4, 50 divize pa 4, 12.5. 12.5%. Enben, men ogmantasyon, men pousantaj ogmantasyon ki moute sou ti sak diri a. Oubyen nenpòt lòt pwodui, li pa fòseman ti sak diri, jis yon egzanp banal konsa m te pran. Men pousantaj ogmantasyon ki moute a se 12.5. Ok, ban m fè yon ti rapèl pou ou. Ti sak diri a te vann 400 dola o premye jou t al achte l la. Lè w tounen landemen si se vle oubyen lòt semèn oubyen nan lòt mwa, yo mete 50 dola sou li, ou peye l 450 dola. W ap bay tèt ou pwoblèm, w ap esplike vwazen an, e diri a moute 450 dola, ou bezwen konn pousantaj la, oubyen ou bezwen konn pousantaj la, se 12.50, ou bezwen konn pousantaj la, men ou pa konn kòman pou fè kalkil la. Enben, Men ni, ou premye sa w fè, ou fè se prete pri inisyal la, pri orijinal la ou te achte l la, ou mwens li pa pri ogmantasyon an, ou vin rete 50 dola. Enben, 400 dola pri orijinal la, li reprezante mwen 100 pousan, e 100 pousan e valè a. Enben, 50 dola, 50 dola ki rete a, oubyen 50 dola ogmantasyon an, se li m ap, se li m bezwen konnen pousantaj la. Enben, li menm, li se yon enkoni, m rele l X. Ok, enben, lè m fè x miltipliye pa 400, m ap vin gen 400 x egal a 50 miltipliye pa 100 pousan an. Ok, piske se yon ekwasyon, depi gen egalite, se ekwasyon, ekwasyon, enkoni, moun ki kole a enkoni ap pase anba, 400 pase anba, 50 miltipliye pa 100, se 5000 l ap bay, m annik ajoute 2 zewo dèyè 50 lan. 2 zewo anlè, 2 zewo anba, m senplifye pa zewo, m vin rete 50 sou 4, n ap ban m 12.5 pousan. E sa se men lòt egzèsis la. Ok, pou nou ka bay. Sa se, sa diferan. Sa se pousantaj de 25, 220, li ban m 30. Sa li menm, sa se pousantaj de 50, e de ogmantasyon yon pri, pa egzanp, nenpòt pri, ou menm ou ka fè la nenpòt pri pwodui ke w al achte kounye a, apati de jodi a, lè w al achte yon bagay, ou wè pri a monte, ou ka kalkile pousantaj ogmantasyon an san pwoblèm pou konnen, pou konn konbe l ye. Ok, se sa n te pote pou ou jodi a. N espere ti videyo sa ap pote anpil bagay pou ou e n ap vini a lòt de trik matematik, de ti bagay ki nwizib. Jiska prezan gen moun ki fè filo, ki toujou gen pwoblèm avèk de sin, ki pa ka fè yon kalkil. E pou yon rezon ou pou yon lòt, moun nan toujou ap, yon sin mwens ap tonbe. Jodi a, nan jou k ap vini yo, n ap pote yon, n ap pote tutoriel pou ou, nou pral eksplike w règ de sin yo byen e m espere ke ou, si w te gen kèk lakin ladan, w ap tou e retire tout dout ou te gen yo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.